Vwala zanmi entènot, se jan ke w ap gade la, nou prè pou nou kapab fè w viv kòman sitiyasyon fwontyè sa li menm li ap evolye pou jodi vandredi 29 desanm 2023 kote ke jodi a prezante kòm se dènye jou mache a pou ane a e la nou menm nou vini prezan pou nou kapab fè w gade kòman aktivite a li menm li ye pa rapò ansanm avèk lè jou nòmal yo, yo menm yo konn ye. E ou te konn gade oparavan ke fwontyè la li menm li pa t janm genyen tout bourara sa apa de lè li te louvri a. E la jodi vandredi 29 desanm lan nou kapab gade ke e anpil, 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 anpil Ayisyen la deja prezan pou pwofite rantre al achte e ti sa ke yo genyen bezwen pou fen ane a pou yo kapab regle aktivite yo. E vwala zanmi entènot nou menm e se wòl nou sa pou nou kapab fè w viv e fè w gade, fè w tande e kòman li menm aktivite sa l ap evolye o nivo de fwontyè Wanament Dawonn nan. E se konsa sa ye. E zanmi entènot yo, gen anpil machin k ap ban presyon e ki di y ap kraze telefòn nou. Nou konnen nan ki kondisyon ke fwontyè sa li menm li te louvri e jou ki te jedi 14 desanm 2023 a, e nou te wè kòman sa te ye e jiskaske nou pa genyen sa ki rele baryè fwontyè la ankò e la nou kapab gade e aktivite a li bonde sou po fwontyè la kote ke e anpil anpil Ayisyen deja rantre anndan Repiblik Dominikèn e ap achte machandiz e soti ansanm avèk yo, ou kapab gade sa avèk zye pa ou, kòman aktivite yo menm kote Ayisyen yo ap antre an foul la, y ap antre an foul, an foul, an foul, e pou kapab al regle aktivite yo, paske jodi a, se ap dènye jou mache a sou e teritwa dominikèn nan, kote ke nou konnen se moman fèt, e nan moman fèt la, e p ap gen twòp aktivite mache, e la jodi a, se ap dènye jou pou mache a, e sa k fè nou wè anpil Ayisyen yo menm, yo deja prezan la pou kapab al regle aktivite komèsyal yo, pwofite achte ti sa yo gen bezwen anndan Repiblik Dominikèn pou yo kapab sèvi. E nou sot ap gade la tou, anpil moto e siklèt 3 wou yo la ap rantre, anpil moun ap rantre la. Nou wè, nou kapab gade kondisyon yo la. Vandredi, fwontyè a ki gen plizyè semèn depi. Pa bliye w ap swiv tout nouvèl Ayiti, ou branche la an dirèk kòman e aktivite e komèsyal yo ap fèt e sou fwontyè Wanament Dawonn nan la, an dirèk la. E n ap mande w si w apèn branche se pataje live la tout kote pou plis moun kapab wè kòman aktivite komèsyal yo ap fèt la o nivo de fwontyè Wanament Dawonn nan. Nou menm, nou toujou la pou nou kapab fè w gade avèk zye pa ou kòman li menm aktivite yo ap avanse. E sèl sa n ap mande ou se pataje live la tout kote e envite zanmi w yo vin gade tou. E la nou wè Ayisyen yo k ap pwofite rantre la. Ayisyen yo k ap pwofite rantre la pou yo kapab al regle aktivite yo. Vwala zanmi entènot, se jan ke w ap gade a, e aktivite a li menm l ap evolye o nivo de fwontyè Wanament Dawonn li e sou teritwa Repiblik Dominikèn nan kote ke Ayisyen yo ki aprann sa, yo menm yo pwofite la e vini an foul pou kapab rantre al regle e aktivite yo e al achte ti sa ke yo genyen bezwen, sa ki pral achte komès, sa ki pral achte atik pèsonèl pa yo. E la, nou menm, nou vini prezan pou nou kapab e fè w viv kòman e aktivite a li menm l ap evolye o nivo de fwontyè Wanament Dawonn nan. Paske nou menm, nou la, nou toujou prezan sou teritwa Wanament lan, e nenpòt sa ki gen a wè avèk enfòmasyon, ke se swa sou fwontyè la, ke se swa sou chantye konstriksyon kanal irigasyon, nou menm, n ap toujou la pou nou fè w viv kòman aktivite sa yo menm y ap evolye. E la maten an, nou prezan sou fwontyè a, e nou vin fè w wè ak zye pa w kòman li menm e moun yo te kontan pou rantre.